Salut, salut mes amours, Dorothy avèk ou. Jodi a nou fon ti pase pou nou ba w yon ti apèsi de pèt de pwa. Nou akonpanye l mentnan a kèlke ti mouvman. Pa tèlman gwo mouvman ke sa. E mouvman viral sou TikTok la, n ap eseye avèk li pou nou wè sa l bay. Donk, m ap montre nou pwogrès yo. M panse nou te wè premye foto ke m te mete deja yo. Epi la, n ap fè mouvman. Nou akonpanye l a plis mouvman pou nou ka kraze bika a, ok? Men tanbou a, se li k ap souke la, n ap wè si n a retire enpe grès ladan l e nou ta renmen l vrèman desann. Donk, nou konnen se pou m pataje avèk nou pou m ka rete motive. Si m ap fè l pou kont mwen, m p ap pataje avèk nou, m pa konnen nou genyen nou k ap tann pwogrè nan men m, m ap kòmanse, m ap kanpe. Donk, se sa k fè mwen pataje li sou chanèl la, poutèt pou m ka rete konsistan ladan li, pou m kontinye, paske m konnen n ap tann rezilta nan men m. Donk, se ti mouvman sa yo ke m kòmanse fè avèk sa m ap manje yo, fason m manje a, epi pou m kapab jwenn rezilta. Fò m di w, mouvman sa yo, yo vrèman fatigan, ou swe anpil, epi tou, bò kòt ou fè w mal. M ret kwè gen lè gen rezilta ladan l, donk m ap kontinye li epi m ap kite nou update. Mwen di w mèsi paske w gade videyo m yo. Si se premye fwa w tonbe sou videyo sa, ou mèt abòne. Sou chanèl sa nou fè anpil bagay, nou gen plizyè playlist, ou kapab ale, w ap jwenn sa w renmen kanmenm. Envite yon zanmi w, yon fanmi vin gade kisa p ap pase sou chanèl la. Donk mwen di w mèsi paske w te la. Sonje abòne. Peze ti klòch la pou w ka notifye, ok, paske dayèt la ap toujou kontinye, paske mwen fè nou pwomès e se prezans nou tou k ap fè m fè pwogrè ladan l, k ap fè m rete konsistan ladan l, dekwa pou nou ka wè lè w motive ou kapab akonpli sa w genyen, ok. Pa bliye m renmen w, se te zanmi w Dorothy. Kontinye gade pou w kapab wè pwogrè a. La m ap fè mouvman vacuum, mwen pran souf, apre sa m rete m bloke souf mwen, m konsantre vant lan. M konsantre l pou kòmsi m santi vant lan anba lonbrik la sanse ap kontre avèk do m. M rete konsa pou yon ti tan, ok. Mouvman sa li vrèman bon tou, li ede w. Ou rete, si w te kapab, ou ka fè yon 30 segond konsa. Men si w pa kapab fè kantite ou kapab fè, ok. Gen de lè m fè 30 lan, gen de lè m pa fè l. Donk m ap kontinye, ok. La mwen konsantre, lè m lage l, epi m rale l, m kenbe souf mwen, m rale l antre, epi m rete pou yon ti tan. Ok. Apre sa, nou pral wè foto, kèk rezilta pandan yon semèn kote m ap kontinye a dayèt mwen, epi yon semèn depi m kòmanse fè ti mouvman yo.